Yo fout nou lekòl pou y vide nan peyi a. E pou n di non, nou pa bezwen modèl lekòl sa a. Nou bezwen bon jan edikasyon, nou bezwen bon jan sante pou n ka manje, pou n bwè. E sa n ap mande nan peyi a. Gang yo, gang yo, li lè li tan pou yo ba nou espas nan peyi a. Y ap souse peyi a depi 1804, sa fè 220 tan depi gang yo ap souse. Sa fè 200 Kanada, demen, epi, Joe Biden, fòk anbasad yo detwi an Ayiti pou n vini avèk bagay nouvèl. Jodi a se yon mond miltipolè ke Lachin avèk Larisi ap fòme, men nou pa dwe rete nan mòd inipolè ankò. Nou di nou menm antanke sitwayen responsab e avize, fòk sa chanje, fòk bagay yo pran yon lòt faz. Faz li te ye avan, te an favè yon ti gwoup, mentenan se yon faz ki pou tout moun. Pou tout moun moute machin nan, tout moun anbake nan bato a, fòk bagay yo chanje. Kisa w konprann de lanmò BSAP yo? Monchè, nan tout peyi serye, pa gen moun k ap aplodi yon tèl bagay. Menm gang yo p ap aji fason sa. Menm moun y ap rele bout ba y ap di gang yo, yo p ap aji de tèl manyè. Menm moun y ap rele izo y ap di gang yo, yo p ap veye moun pou yo asasine yo lachman. Anplis, yo fin asasine nèg yo lachman, epi yo fè yon konplo, yo lage yo nan fòs komin, san fanmi yo, san swit jidisyè pa fèt. Fòk bagay sa ale kote l dwe ale. Il faut que la justice soit penchée. Il faut que le monde soit au courant de tout move tretman Ayisyen ap pase, de tout sa k ap pase, ke nou menm nou pa ka aksepte l. Jounen jodi a nou di se inakseptab, fòk nou mete men nan pat la, fòk mwen menm avè w ak lòt yo di nou p ap pran sa nan men yo. Se kesyon de kanaval nan peyi a, tout sitwayen ou wè chwazi al nan kanaval nan jou sa yo, yo konn manje, yo konn manje sa m pa ka repete a. Tout sitwayen a pa antyè ou wè chwazi fè wout kanaval, yo konn gen zam nan men an kachèt, yo fè l diferaman de Izo, yo fè l diferaman de Boutba. Boutba fè l dirèkteman, men sitwayen sa yo menm yo fè l de fason klandestin. Se sa k fè nou di nou menm, fòk bagay yo chanje, chanje e totalman fòk yo chanje. Mèsi laprès. Rejim timoun mwen yo pa ka al lekòl. Mwen menm jodi a m mande fò Ariel ale. Demen pou mwen leve pou manifestasyon dirèk nan lari a. Kisa k ap fè si premye minis Ariel Henry pa ta kite pouvwa? Kisa n ap fè nou menm? Ebyen kisa pou nou fè nou menm? Kraze brize, mete dife sou li, epi yo ta mete avè l nan lari. Mete dife sou li, arete l. Gade, poko ta fè Ariel pa ale, e pou yo vòlè avè l. Se Ariel ki vòlè a. Yo, yo se dèyè Ariel yo ye. Vòlè, aba Ariel. Vòlè. Ariel k ap kraze peyi a. Mwen kwè 2 manda atè a. Soti dwat. Ariel se vòlè. Sa ilegal. Se Ariel ki merite kòd la. Ariel. N ap mache pran yo peyi a. N ap mache pran yo.